ameriken New York Times pibliye yon atik kote 2 ansyen ajan DEA ki t ap travay ann Ayiti nan kesyon batay kont dwòg eksplike, temwanye bay jounal la kòman yo te oblije demisyone kite ajans federal la akoz enjerans, obstak ki te genyen nan yon ankèt pou yon bato dwòg ki te debake ann Ayiti an 2015 e ke se Dimitri Herard an pèsòn ki te vini avèk plizyè sekirite gad prezidansyèl nan Palè Nasyonal alepòk ke Michel Martelly te prezidan pou te vin ranmase dwòg la pote ale alòske biwo lit kont trafik dwòg avèk DEA te nan wout pou vin rekipere dwòg sa a. Atik New York Times lan, li pote tit li responsab sekirite prezidan asasine peyi Dayiti e poutan li te sispèk nan yon ankèt pou kesyon dwòg. Koripsyon an atenn yon tèl wo nivo ann Ayiti, e sa ke Kate McNichols, ansyen ajan DEA ki te an pòs ann Ayiti e ki te dirije ankèt sou kagezon dwòg sa a ki te disparèt la, lajistis ann Ayiti se yon bagay li pa ka eksplike. Afè sa a, li enplike non sèlman Dimitri Herard, li enplike 2 jij, men bòfrè ansyen prezidan Michel Martelly. De ki dosye jounal ameriken New York Times ap pale? Gen yon bato kago ki soti Panama ki rele MV Manzanares ki te akoste nan yon pò maritim prive nan kapital ayisyèn nan an avril 2015. Responsab yo deklare ke debardè yo, nèg k ap debake bato yo, yo te kòmanse dechaje l e lè sa a, nòmalman se te yon kagezon sak sik. Jiskaske youn nan sak yo dechire, epi machandiz la, yo rann yo kont se pa sik, se dwòg ki te nan anndan sak yo. Menm kote a, gen gwo goumen k pete ant debardè yo, nèg k ap debake bato yo, pou te kapab vòlè kantite yo kapab nan dwòg sa a nèg yo te tonbe sou li a. Selon sa responsab yo di, gad sekirite yo, yo te tire anlè pou te kanpe piyaj la. Ebyen, genyen kout fil ki rive jwenn mesye McNichols ki te nan DEA alepòk ann Ayiti, avèk lapolis anti-narkotik ki se biwo lit kont trafik estipefyan ki se BLTS. Te gen yon veritab kawo nan pò sa a nan moman an. Men avan ke DEA avèk BLTS rive, gen 2 djip ki presipite nan pò la, genyen 2 nèg ki te avèk inifòm sekirite Palè Nasyonal, te gen lòt polisye ki debake nan machin ki bwote dwòg la, pran sak, mete nan machin, kokayin avèk ewoyin, epi ale avèk machin yo a tout vitès, selon sa temwen yo te rakonte DEA avèk BLTS. Dimitri Herard, manm fòs sekirite prezidansyèl alepòk sou Michel Martelly, li te kriye, bay lòd a anpil nan gad ki te la yo, selon sa yon temwen ke New York Times entèwoje, e ke McNichols, li menm ki te vin rive 2 zèdtan pli ta, e pou te vin mennen ankèt la, af konfime. Temwen yo di non sèlman yo pale de ajisman Dimitri Herard nan pò la, men osi laplipa de kagezon an, jiska 800 kilo kokayin avèk 300 kilo ewoyin, yo te ale avèk yo. Yon ansyen responsab Nasyonzini konfime ke Dimitri Herard, yo te repere l nan pò la jou sa a e ke l te gen akizasyon ke l te deplwaye manm sekirite Palè Nasyonal Gad Prezidansyèl pou te transpòte dwòg la soti nan bato a ale nan machin epi pran e kraze rak avèk li. Ototal, anviwon 120 kilo kokayin avèk ewoyin te finalman rekipere pa DEA avèk BLTS 28 jou apre bagay la te pase. Dayè, DEA pa vle fè kòmantè, pa t vle fè kòmantè nan atik sa a sou fyasko sa a ki te rive nan pò sa a nan peyi Dayiti. Okenn nan prensipal sispèk yo pa t janm arete. Afè a finalman abouti a yon plent denonsyatè ajan DEA ki t ap travay yo ankò fè pou te denonse move tretman yo te, presyon ke yo te viktim nan moman bagay sa a. Gen plizyè temwen ki akize Dimitri Herard, ki t ap travay avèk Charles Saint-Rémy, ki se bòfrè ansyen prezidan Martelly. Temwen te di ke Dimitri Herard te nan trafik sa avèk Charles Saint-Rémy, bòfrè Michel Martelly, frè Sophia Martelly. Fanmi pwopriyetè tèminal la, padon, ki se la fanmi Meuse. Manm fanmi Akra ki te kòmande bato sik la, men anfen ki se yon bato dwòg, selon plizyè wo responsab ameriken aktyèl egalman ki te travay sou afè a. Dimitri Herard, Kòm li nan prizon akoz dosye Jovenel Moïse aktyèlman, misye pa t ka fè kòmantè. Avoka l refize transmèt kesyon yo bay kliyan l lan. Yon pòtpawòl Polis Nasyonal Ayisyèn nan nye ke lapolis te enplike nan trafik dwòg sa a. Se sa. Sen Remi, li menm, lè jounal ameriken an mande l reyaji, li jis ekri yon tèks, li di, non, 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 lè yo te mande l èske l te deja patisipe nan trafik dwòg. Yon manm nan fanmi Akra refize kòmante. E bò kote pa fanmi Meuse, Mesye Meuse, li nye tout ak repreyansib ki gen a wè avèk Dimitri Herard. Li ajoute ke li te konnen Sen Remi kòm yon konesans tou senpleman, men pa gen okenn rapò avèk yo alewè pou l ta nan afè dwòg. Avoka Mesye Meuse, Joel Hersham, li deklare ke DEA konte sou Ayisyen ki pòv, ki prè pou yo bay manti, yo kapab patisipe nan yon ankèt e benefisye avantaj. Anfèt, kisa Dimitri Herard te fè avèk kagezon ilisit sa a, ke l te pran nan pò a jou sa a, e atik la di ke se yon bagay ki ensèten. Men, travay pwoteksyon Michel Martelly, prezidan alepòk, Sen Remi, ki t ap travay avèk Dimitri Herard nan dosye sa a, se bòfrè Martelly, e ke li se te youn nan pwen santral ankèt la. Men, mesye Martelly refize, e te refize alepòk, lè dcpj te envite Dimitri Herard pou l te vin reponn kesyon, selon yon responsab Nasyonzini, sou kesyon dwòg sa, Martelly te kanpe an kwa, l te di non, sa p ap fèt. Dimitri Herard pa pral reponn kesyon dcpj sou afè dwòg sa. Mark Nichols avèk Greco, 2 ansyen ajan DEA ann Ayiti, yo deklare ke obstak avèk blokaj, ostilite ke yo te rankontre anndan menm ajans DEA a te finalman fè yo kite ajans lan. Èske n tande? Blokaj, obstriksyon ke ajan DEA yo te jwenn anndan menm ajans DEA ap travay pou li a, pou te kite kase fèy kouvri dosye sa a ki te gen rapò avèk bato dwòg ki te debake nan pò Meuse, bato dwòg ke youn nan moun Akra yo te kòmande e ke Dimitri Herard t al debake pote ale apre yo te fin dekouvri li, ebyen akoz presyon ke 2 ajan DEA sa yo t ap resevwa anndan ajans lan, yo te fin pa demisyone e kite ajans lan. Yo te menm depoze plent avèk èd yon gwoup ki rele Government Accountability Project, ki reprezante denonsyatè yo, yo menm. Mwa pase a, yon biwo espesyal nan Etazini, yon ògàn ki nan gouvènman an ki gen an chaj pou pwoteje travayè federal yo kont enjerans politik, yo reprimande DEA pou tretman nan afè bato Manzanares sa a, e lefètke yo pa t fè anyen pou te rezoud pwoblèm nan, okontrè yo te mete anplwaye ki t ap travay pou yo sou gwo presyon. J'ai vécu l'enfer en disant la vérité et en essayant de faire ce qu'il fallait. Se sa ke Mark Nichols deklare nan fen atik sa a ke jounal ameriken New York Times mete deyò. Nou tande tout bagay. Rezime rapid, bato dwòg debake ann Ayiti, nan pò Meuse, sou non youn nan Akra ki te kòmande bato sik, alòske se dwòg ki te ladan l, pandan y ap anbake e debake bato, sak chire, batay pete. Kèlke tan apre, avan DEA avèk BLTS rive, se Dimitri Herard ki debake avèk yon pil polisye e nèg k ap bay sekirite nan Palè Nasyonal vin debake dwòg la pote ale. Li t ap travay ansanm avèk, selon ankèt la, avèk frè Sophia Martelly, ki se bòfrè Michel Martelly, Sen Remi. Epi, Michel Martelly te opoze, alepòk li te toujou prezidan, kanpe an kwa pou DEA, pou dcpj.